Akumaya Techno TV. Bonjou, bonswa tout moun. Deja nou salye nou, di byenveni sou kanal YouTube sa ki se Akumaya Techno TV. Jodi ankò nou pote yon nouvèl videyo pou ki vrèman enteresan e ki trè enpòtan pou ou menm ki gen telefòn nan men w. Men jis avan ke nou kontinye avèk videyo a, si se pou la premyè fwa ke ou vini sou kanal YouTube, n ap envite w ke pou abòne avèk chanèl YouTube sa, kite yon kòmantè pou nou, ba nou yon like, se sèl fason ou kapab sipòte travay sa. Byen nòmalman jodi a nou vin montre w kòman e kijan ou kapab rekipere tout foto ou gen ki efase sou telefòn. Pa bliye ke ou gen dwa sou telefòn ou konsa san w pa t panse ke ou efase yon foto ke ou te renmen, ke ou pa t vle pèdi foto a. Oubyen tou gen dwa efase yon videyo tou sanzatann ke videyo a efase epi ou panse ke ou pèdi videyo sa nèt oubyen ou pèdi foto sa nèt. Ebyen jodi a nou vin montre w kòman e kijan w ap kapab rekipere ni foto ni videyo ki efase sou telefòn ou. Deja si w renmen ide sa, n ap mande w pou abòne avèk kanal YouTube la, kite yon kòmantè, ba nou yon like, se sèl fason ou kapab sipòte travay sa. Rete konekte avèk nou, n ap tounen apre poz la. Byen nòmalman nou retounen trè rapid apre poz la, jan ke nou te anonse w li deja, jodi a nou vin montre w kòman e kijan w ap kapab rekipere foto ki efase sou telefòn ou. Jan ke nou te di w li deja, ou gen dwa sou telefòn ou konsa, epi yon foto efase sanzatann, san ke w pa t atann ke si foto sa t ap efase, oubyen san ke w pa t atann ke si yon videyo t ap efase sou telefòn ou. Ebyen lè konsa ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, jodi a gras avèk Akumaya Techno TV, nou vin montre w kòman e kijan w ap kapab rekipere foto w ki efase e videyo ki efase sou telefòn ou. Men atansyon fòk ni foto a oubyen videyo a poko gen 30 jou depi ke l efase. Maksimòm yon mwa, si l gentan gen yon mwa depi l efase, n ap montre w yon lòt posiblite ke w ap fè w ap kapab rekipere foto sa. Men si l poko gen yon mwa, n ap montre w yon posiblite ki trè fasil pou kapab rekipere foto sa. Byen nòmalman nou pral pase trè rapid avèk demonstrasyon sa ke nou di w la. Nou pral fè yon egzanp ba ou, nou pral nan galri telefòn nou epi nou pral pran foto epi n ap siprime foto, n ap siprime videyo e n ap montre w nòmalman nou menm n ap rekipere ni foto ni videyo trè fasil. An nou di pa egzanp n ap klike sou galri. La ou kapab wè ke nou ouvè galri telefòn nou. La sa se galri telefòn nou ki ouvè. E premyeman, nou pral siprime foto sa ki parèt anlè a la. An nou di n ap siprime foto sa. Nou seleksyone foto sa, epi nou klike sou siprime, epi nou di deplase vè la kòbèy, epi nou siprime l. La ou kapab wè foto sa siprime, epi si nou vle tou nou kapab siprime foto sa ankò. Nou efase 2 foto. Nou efase 2 foto e nou pral efase yon videyo pou nou ka montre w egzakteman sa ke nou t ap di w la. La, an nou di, dan le ka ou n ap pran videyo sa pou nou efase l. Men nou kapab wè sa se yon videyo ke l ye, epi nou menm nou pral efase videyo sa. La nou gen foto a, nou gen foto avèk videyo ki efase sou telefòn nou. Pou nou rekipere ni foto, ni videyo sa yo ki efase sou telefòn nou, se trè fasil. Premye fason an trè fasil pou rekipere yo. Paske si e sèlman si li poko gen 30 jou depi l efase, ebyen nou vin montre w kòman e kijan w ap kapab rekipere foto avèk videyo ki efase sou telefòn ou. Premye sa w ap fè, ou prale nan 3 ti pwen sa yo la, ki pa dwat la la, nan 3 ti pwen sa yo, epi w ap klike sou yo. Lè w fin klike sou yo, epi w ap desann avan dènye opsyon kote w wè ki make kòbèy, epi w klike sou kòbèy. Egzakteman la ou kapab wè videyo a parèt epi foto a parèt. Epi nou menm kounye a nou pral gen aksè pou retounen ni foto sa yo, ni videyo sa yo sou galri telefòn nou. Paske nou te efase yo, ebyen jodi a nou vin montre kòman w ap kapab rekipere yo. Sa se videyo a. Sa se videyo a ki te efase sou galri telefòn nan. Epi la, sa se foto a ke nou te efase. E sa se lòt foto a ke nou te efase a. Pou nou rekipere yo, n ap just klike sou yo. Epi n seleksyone l. Epi anlè a la, kote w wè ki make 1 an, epi n seleksyone. Epi nou seleksyone l, epi n ap klike sou dezyèm nan, nou klike sou twazyèm nan. Sa vle di n ap rekipere tou le twa yon sèl. Pou rekipere videyo sa avèk 2 foto sa yo, se trè fasil. Ou prale pa anba agoch nan telefòn ou an, kote w wè ki make restore. M pa konn nan ki lang telefòn ou an ye, men w ap toujou wè chema flèch sa ki fèt tou won an, epi w ap klike sou li. La, yon fwa nou gentan restore ni videyo a, ni foto a, la ou kapab wè kòbèy la di w li pa gen anyen ladan l. Epi nou menm nou kapab tounen sou galri telefòn nou, epi nou pral rejwenn Men foto ke nou te efase a, men lòt foto a, epi men videyo ke nou te efase a. Sa vle di ke nou gen aksè pou nou rejwenn yo san ke yo poko gen 30 jou depi yo efase. Gen telefòn ki bay maksimòm 15 jou, gen sa ki bay maksimòm 30 jou. Men mwen menm telefòn pa m nan li ban m maksimòm 15 jou, men gen lòt telefòn ke m fè l sou li ki bay maksimòm 30 jou. Sa se premye fason ke ou kapab rekipere foto ki efase sou telefòn ou. Dezyèm fason an, e si l gentan gen plis ke 30 jou depi foto a efase sou telefòn ou, men kisa w pral fè. E li mèt te gen yon mwa, li mèt te gen 2 mwa, 3 mwa, li mèt te gen 1 an tou depi foto sa efase sou telefòn ou, depi w toujou ap itilize menm telefòn nan, epi nou pral montre w kòman e kijan w ap kapab rekipere foto sa. Pou fè sa, w ap jis ale nan Play Store ki nan telefòn ou an. La nou klike sou Play Store. Epi ou prale nan ba de rechèch la, w ap ekri Disk Digger. La ou lanse rechèch la, ou kapab wè l parèt la. Nou menm nou te deja telechaje l sou telefòn nou. Sa k fè l ba nou posiblite pou nou ouvri l. Ou menm w ap telechaje l, epi l ap ba w posiblite pou vin ouvri l. La nou menm n ap klike sou ouvri. Lè w fin rive nan ouvri, sa se entèfas aplikasyon an. Aplikasyon sa n ap kite link la pou ou nan deskripsyon videyo a yon fason pou kapab telechaje l trè fasil. La se entèfas aplikasyon an. Premye sa w ap fè, w ap klike la kote w wè k make Start la. La kote w wè k sin rechèch la. Epi w ap klike la kote w wè k make Start Basic Photo Scan. Epi w ap klike sou li. Epi la, w ap ba l otorizasyon sou telefòn ou an. Klike sou otorizasyon. Yon fwa ke w fin klike sou otorizasyon epi l kòmanse skane foto yo ba ou. Byen nòmalman lè w rive la, kisa w pral fè? Pandan ou wè w gen aksè ou jwenn foto ke ki te efase sou telefòn ou, la l ap skane tout foto ke ki efase sou telefòn ou depi lè ke ou te kòmanse itilize telefòn sa. Nòmalman, lè w rive la ou jwenn foto ke ki te efase sou telefòn ou, ou bezwen seleksyone foto sa pou l vin sou galri telefòn ou. Men kisa w ap fè, w ap jis klike sou foto ke ou bezwen pran an. La nou kapab wè l fin seleksyone, li di ke li jwenn 3023 foto ki rekipere, ki te efase sou telefòn mwen. Depi lè ke m t ap itilize telefòn sa, arive jounen jodi a, mwen gen 3023 foto ki efase sou li. Kounye a la mwen menm, mwen pral chwazi foto ke m ta renmen rekipere yo. La, nou di ok. Kounye a, pou nou jwenn, pou nou pran foto sa, nòmalman w ap jis klike sou foto a. An nou di pa egzanp, nou menm n ap klike sou foto sa. Lè w fin klike sou foto a, epi w ap klike sou 3 ti pwen sa yo ki bò foto a. Epi la, w ap klike sou dezyèm opsyon sa, kote ki di save la, epi w klike sou li. Epi yon fwa ke w fin klike sou li, epi la, epi w ap klike la kote ki make autoriser l'accès à téléchargement, epi w klike sou li, epi w fè autoriser. La, yon fwa ke aplikasyon an voye gentan voye yon notifikasyon ba ou anlè a la ki di w ke foto sa li gentan rekipere lontan sa. La ou kapab di non mèsi epi w sòti. Epi kounya la, ou kapab sòti nèt. La ou kapab toujou kontinye chache foto, tout sa se tout foto ke ki te efase sou telefòn nou depi byen lontan. La ou kapab sòti pou ale sou galri telefòn nan, nòmalman ou pral verifye foto a li gentan byen bèl sou galri telefòn ou an, ou rekipere l trè fasil. La ou kapab wè men foto a anlè a. W ap wè l parèt 2 fwa, paske nou te rekipere l yon premye fwa sou premye fason an, epi la se dezyèm fwa ke nou te rekipere l sou lòt aplikasyon an. Byen, se tout sa ke nou te vin moutre jodi a, kòman e kijan w kapab rekipere foto ki efase sou telefòn ou. Pa bliye ke nou di w premye metòd la, si l poko gen plis ke yon mwa, gen telefòn ki bay aksè yon mwa, gen sa k bay aksè 15 jou. Depi l poko gen tout tan sa yo, depi l efase, ou kapab fè premye metòd la pou rekipere foto a avèk tout videyo. Men dezyèm metòd la, si l gentan gen plis ke 15 jou, plis ke yon mwa, pa egzanp, li te ka gen 6 mwa, 7 mwa, li kapab gen 1 an tou, depi ke l efase sou telefòn ou, enben w ap itilize dezyèm metòd la, w ap telechaje aplikasyon sa a ke nou moutre w la, epi w ap kapab gen aksè pou rekipere tout foto ki te efase sou telefòn ou. Se tout sa ke nou te vin moutre jodi a. Deja, si w renmen travay ke k ap fèt la, n ap mande w pou toujou abòne avèk kanal la, kite yon kòmantè pou nou, ban nou yon like. Se sèl fason w kapab sipòte travay sa. Pa bliye ke moun ki t ap sèvi w la, se te toujou frè w Wadner. N ap kwaze nan yon lòt videyo.